sou. Ou menm sèl lè w pale, pèsòn pa ka opoze. O bon Papa, mwen fikse je m sou ou. Mwen konnen ou p ap abandone. Pale pou mwen. Ah, sèl ou menm ki vini? Wi, paske m pa wè sè Tova, m pa wè. Tèt mwen fè m mal, epi yon senti fè mal, m pa bon ditou, non, m pa bon ditou. Men o non de Jezi, n ap geri viktwa, sè m. Bonjou, bonjou. Bonjou. Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou la avèk Jezi. Nou pa wè w nan sèvis la non, sa k regle? Ah, m pa santi m anfòm menm non. M tande pastè bay anons li di w pa bon menm, e sa k fè e gwoup la k t ap vini, bon m wè e sèl sè Doura ki vini Non men se pa nan, se pa sèl, se pa nan bouch ou, m pa t ap konnen non, si sè Nadège malad. Men pastè a bay anons lan plizyè fwa legliz. Enben sè Da, sè Nadège nou p ap rete non cheri sè m nan. N ap fè yon ti priyè tou kout avè w ou konnen. E lapriyè a nou genyen sè. Lapriyè nou genyen wi. Lapriyè kase tout kle, met lafwa w nan Jezi pa gen anyen Bondye pa ka fè. E o non de Jezi n ap gen viktwa. Moun ki mete nan Jezi yon konfyans ki san mezi, yo kapab. Yo kapab. Pa janm tonbe delivrans. Delivrans. Yo asire ak konfyans. Ak konfyans. Nou va mache ak konfyans. Ak konfyans, n a triyonfe. Wi, ak konfyans. Ak konfyans. Amen, alelouya. Jiska lafen. Bondye va. Bondye va louvri chemen. Oh, alelouya! Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Dieu Tout-Puissant, Seigneur adorable ki nan syèl la, Jezi, nou di w mèsi, Senyè, men sè Nadège ki malad, Senyè, Senyè Jezi, nou leve sè Nadège la. Touche! Touche! Senyè, touche o non de Jezi. Alelouya! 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 Tout maladi tonbe o non de Jezi. L'éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Au nom du sang de Jésus, esprit de maladie, chassez. Toute maladie, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nous percez au nom de Jésus. Touchez. Touchez nan moman sa, Seigneur. Oh, gloire à Dieu. Merci, merci Seigneur. Merci Jésus. Merci. Oh, alléluia. Que l'Éternel vous garde. Que l'Éternel vous bénisse. Que l'Éternel nous dirige. Non pas à nous, Seigneur, non pas à nous, mais à ton nom nous donne gloire. Amen. Au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Sè mwen, Bondye beni. Mèsi, mèsi, mèsi. Sa va, sa va. Bondye beni w. Wi, wi, wi. Mèsi anpil. Amen, n ap tann ou nan sèvis yo, wi. N ap tann ou, wi. O non de Jezi. W ap kanpe, sè m. W ap kanpe, glwa a Dye. Glwa a Dye. Tiye l. Bon, mwen pou jan w wè moun nan vin legliz la on jan fre madanm. Ou konnen son moun wi. Si lè w malad w al lakay yo voye kay yo wi. Mezanmi gade kote kabann kote mesye a kouche kote l ap siye figi li. Li renmen nou kounya la. Epi yon bèl madanm wi. Madanm san koutya. Depi gwosè l ou pa gentan wè son san koutya. Son bèl madanm ankò wi. Men sa Janova. Janova madanm. Gad m kite travay mwen mezi mal priye pou yon salòp sal konsa. Ebyen ou tap toujou ale wap konn vye eta l pitit e lè w rive wap konn pwoblèm moun nan. Tèlman m te motive pou m t al priye a manzè. Gade eta madanm nan. Antouka n bay priyè a konsa vini ou chante yon bèl chante pou li ankò wi chante ti avè l. Gade epi m al ranpli m pa konn poukisa m al ranpli sa la non. Ou te gen don vre? Kras sa k ranpli m. Ou te gen don vre? M te gen li se genlè m te mache nan sanm men genlè se kras ki ranpli m. Kras yo wi genlè sant yo wi. E jan mwen genlè menm dan madanm nan genlè pa pi byen. Li te bwose dan l? Bon wap gade atè a po mango bagay po bagay patat fri genlè depi avan yè nan veso sou tab li wi. Gade lè yo anndan legliz la se lè yo vin lakay yo lè yo. Pale pou mwen.